Yo pa bon yon goud non. 10 dolè ankò pou fè sòs pwa legim. Poze sa pou li, si l vle l a vin pran. Pa ba legim anyen non. Sa w ka boukonnen konsa la? Sa w vin di m la? Sa m gen ap boukonnen, m pa ka boukonnen bouch mwen e pou mwen l ye. Ou pran tou la? Kot manje a? Kot manje a? E pa m depoze l la pou ou. Men ni, si w vle w a pran. M pa w anyen manje. Tèlman w te bay kò w konsa. Sa m wè la? Hein? Sa w wè la? Sa w wè a? Kanpe, kanpe, kanpe. M poko ka konprann. Fò m konprann. Kanpe, m pa, sa m wè la? Sa w wè a? M pa konprann. M ba w 10 dola epi se sa ou ban m? Kisa 10 dola ka fè? 10 dola m lan? Se sa w ban m? Gad ou, m ta voye manje a sou ou. Se sa w ban m pou 10 dola m lan? Sa m lè gason ap redi. Fò nou konnen. Fò nou konnen lè gason ap redi pou nou ba yo manje. E desann ba yo a sou mwen. Lè gason ap redi ou pa wont 10 dola w bay moun epi w ap vin. Anmwey!